Tony Mix, m poko tande Tony Mix, m poko tande tout lòt moun yo. An nou met tèt ansanm pou nou fè. M pa la Tony depi lè bagay la fèk kòmanse. Yeah, an nou met tèt ansanm Men sa vin pase, eskize m wi. Eskize m wi pou bagay Tony an. Pou Tony Mix, men sa vin pase. Daprè jan Tony pale avè m, li fè konprann Ayisyen, chak sa l fè, li toujou di yon pawòl li menm. So, depi davans wi li di konsa, wè li pou wè l vin kanpe pou Ariana, yo di konsa, se paske l wè Ariana mennen, li di paske chak bagay, e kòmsi Tony di li met bouch ladan l. So, yo di konsa paske moun ap mennen. Bon, m pa konnen e Tony Mix se nèg Kafou, m se nèg Kafou, imedyatman ou di Roodboy tout moun yo nèt. E pa pou di nan, yo, se, yo, yo gen dwa pou yo pa pale. Men de bagay ki vin gen fò konnen sa se travay pèp la pran, li ankadre sa, sa k ap fèt la li, li depa. Ouvè ke ou bay Ska, mwen kontan. Show télé réalité sa gèlè kòmanse trè popilè paske depi pawòl la kòmanse tonbe nan bouch bòs yo, nan bouch donatè yo, se trè enpòtan. Yougos konnen, fanm dafè konnen, òm dafè konnen. N ap ret tann jiyè pou premye sezon Sky House. E pou final la, Afriken yo pare pou nou, nous sommes parés pour eux. Se Ayiti kont kontinan. Tout moun, nou pral jwe avèk prensip, nou pral jwe avèk moderasyon. Nou pral jwe sou kontwòl. Nou konnen pandan anpil moun la, moun ki poko jwe yo, ki poko konn jwe, nan first game nan, n ap lage yon sèl kado. Gen moun ki lage 2 lyon nan first game nan. Se yon sèl, paske se yon sèl k ap antre. Si w gon reken, ou lage yon sèl reken. W ap gade, y ap ba ou 2, y ap ba ou 2, 2, 2, 2, 2, 2, kisa ankò a? 2 fwa 3. Swa yo ba w yon fwa 2 oubyen yon fwa 3. Premye a, se yon sèl kado k ap antre ladan l. Nou chak klike, nou lage yon sèl kado. Mentnan, lè yo ba nou dezyèm fwa 3 a, se la nou te mèt lage 10 kado, tout ap antre. Nan premye a, si w lage 2 lyon, se yon sèl k ap antre. Pa egzanp, lyon an 30 K, l ap vin, l ap vin, l ap triple, epi l ap vin 90. Men si w lage yon dezyèm, dezyèm nan p ap antre, l ap sèlman 30. Donk, lè yo bay dezyèm fwa 3 a, se lè a nou pral wonfle yo, epi n ap lage gan. Epi kounye a la, batay la pral sere. E Ariana, èske w prepare pou al plonje anba dlo a? Yo di m ou gon konkou anba dlo. Ou bon? Pa vre, m pa kwè gen konkou anba dlo. Bon, yo te di m yon bagay konsa. Ou pral naje, m tande te di gon konkou naje. Ou pral bay non anba dlo? Non, m pa kwè. Yes. Gen moun, m pa kwè y ap fè bagay sa. Nou pral jwe a gan paske pa bliye se final la e. Non, final pa gen jwèt tab. Final pa gen jwèt tab. Non, m ap pale de jwèt game nan. Jwèt game nan. Ankò, gen yon bagay tou ankò, fò pa bliye, Ariana dwe gide moun yo, lè pou l di yo lage gan, fò gide moun yo tou lè Yes, fò lage gan, epi lòt bagay ankò Meyano, yo tout pral fon kò sou nou. Paske tout sa k pèdi yo pral eseye lage Ariana atè. Paske se la yo y ap prefere l rete nan kontinan afrikèn nan ke Ayiti. Menm si nou pa konn kòman yo pral fè, si konkou a ap toujou ret fèt lòt bò oubyen si se Ariana k ap chwazi yon peyi pou l fèt an Afrik oubyen si y ap transpòte l an Ayiti. I don't know. Men pou le moman n ap jere dènye match la. Tout kontinan, tout peyi k pèdi pral kanpe anfas nou. Sa k fè m di l piblik, e paske gen defwa si m ap pede pale, tout moun p ap tande m ansanm. Sa se trè enpòtan. Pandan m la, blogè ayisyen nou yo, ti mesye dam, ti mesye, moun ki renmen pale yo, an nou fokis sou final la. Pa egzanp, mwen di nou sa, premye game nan, premye fwa 3, yon kado, yon sèl lyon. Premye fwa 3, si w gen 3 lyon, ou lage pou, ou lage youn nan premye a. Nan dezyèm fwa 3, kounye a ou mèt lage tou lè 2. Chèche ankò, si w wè ou gen kòb kay, kòb machin, kòb timoun mouri, kòb akouchman, ou gen kòb makèt, ou gen kòb mortgage, kòb leta, kòb taks, lage tout. Aprè sa w a reflechi. Wi gen gentan fè video pou yo di. Lage tout nan dezyèm fwa 3 e la nou pral bonbade yo pap pap epi kounya nou pral veye yo pou nou snipe. Enigma, enigma yo, enigma yo pral jwe, enigma yo pral jwe, yo pap ka kontwole pwen enigma yo. Enigma yo pral snipe. Nou tout pral prepare ansanm. Si nou, talè, talè cheri. Si nou lage tout kado nou gen nan premye fwa 3, pwen nou yo pap konte vre, yo pap antre. Paske dèfwa nou gentan kouri nan premye fwa 3, nou a plis 1 milyon. Li pa bon pou nou. Lè nou pou nan premye fwa 3, gon premye fwa 3 yo bay. Se yon sèl kado, li make first gift. Se yon sèl kado k ap antre ladan. Si w gen 2 lyon, ou lage l nan premye a, li p ap konte, li p ap fè bri. Ou lage youn, epi nan dezyèm nan, pran son w, pa tranble. Bat pous, premyèman, w ap bat pou an egzakteman anba paj kote Ariana ye a, se si. Gade nan ki paj li ye premyèman. Paske gen moun kè ap sote, yo voye sou Bovan. Non, se pou nou gade nan ki paj Ariana vre. Se si ke Ariana ka kot Jojo le comédien. N ap gade egzakteman kote Ariana. Moun k ap retransmèt live yo, di moun yo men nan ki bò Ariana ye. Epi lè final la, nou menm depi Ariana pral jwe a, fon desann. Fon desann pou nou kapab fon desann pou tout moun yo konsantre sou Ariana paske tapotaj, like, bagay, nou tout ap desann lè final la. Pandan Ariana pral jwe, anvan final la nou ka nou kapab motive. Men pandan final la fò nou tout desann. Si yon moun pa desann pandan final la, wap aprè final la wap pran le bwa kale. Ni mesaj a aux retransmitteurs, retransmitteuses, aux profiteurs, profiteuses. Pandan final la, pandan Ariana pral konekte pou l jwe, nou tout ap fè blip, nou desann. Yon moun ki pa desann, aprè final la w ap pran le bwa kale. Paske si gon grenn moun ki ret kote w la ki voye yon lyon oubyen ki voye yon TikTok univers, ki voye yon kado, Li kapab al jwenn nou. N ap fè sa, e pa yon presyon ni e pa yon lòd. N ap fè sa avèk amou pou nou tout kapab al konsantre kot Ariana. Tout ti kado, tout ti bagay. Nou pral jwe tankou chen fou. Depi nan dezyèm rawonn nan, nan dezyèm fwa 3, n ap bonbade yo. Epi e kòmsi m ta di w la, ou wè jan mesye tèt chiko a fè lòt la, pitit mwen gade n ap pran Jenny e sa. Ki mesye tèt chiko? M pa konnen konpa. Alaso, sa ki mouri zafè yo, tout moun anba baton. Ke gade, ke account nou bloke. Mwen menm la piti mwen gade m pral fè koz a lavi m. Ke account yo bloke, ke account yo sote. Final sa fann kè. Mirado prepare w on 10 000 dola. So nou pral ba yo bwa kale ankò. Bwa kale byen blan. Tande m, talè, ou tande m? Yo Queen. Ya pran nan. Di l voye ti flè, E Bensi genlè te la tou wi, Ariano e Bensi wi. E pat kot Bensi an l te ye. Ah, son fake. Ok, ok. M kwè l te la wi, li te la, Bensi te la, Ariano te la wi. Sa ki enpòtan pou yo konnen. Bon m te wè l on milyon, m wè l gon milyon. Non, te gen yon bagay on fake kont. Gon bagay mwen t ap ajoute wi, moun ki gen gan yo, si n ap lage gan yo, lage yo nan 10 dènye segond yo oubyen 5 dènye segond yo silvouplè. 5 dènye, pou nou pa pou nou pa bay advèsè a yon souf, 5 dènye segond yo pou nou Non, ou konnen gen moun ki pa fin fò, 10 dènye a t ap pi bon. 10 dènye a t ap pi bon? Non, 10 dènye a, 10 dènye, tankou, pito lage l nan, pito lage l nan 30 segond la paske. Non, ok, ann di 20 ou 15 pito, paske 10 la gen moun ki p ap gentan klike. 10 la pran, 10 p ap gentan klike ladan l. 20 ou 15, paske lè l 10 la gen moun ki p ap gentan klike nan kado a. Depi dwèt nou peze sou gan lage. Epi, gon bagay pou konnen, moun k ap jwe nan gan yo, fò w peze sou gan an pou w antre, pou w jwe ladan l. Se pa lè ou voye gan an pou w jwe sèlman. Ou konnen gen moun ki pa konn jwe kè ap sote, ap tranble. Gen moun k ap tranble, ou konnen ap jwe. Merano, gen, ou konnen se moun ki jwe ti pwen yo ki gen plis gan. Wi, moun sa yo. E moun sa yo ki gen plis gan. Ok, e, n ap pran Ariano? Gen moun ki panse depi li parèt, depi gan parèt, e pa gan sa ap pale, e pa gan sa. W ap wè gan parèt anlè tèt Ariana. Wi, gen moun ki panse lè yo di gan se e gan sa, e pa sa. Epi, epi konpa gen moun depi yo gentan wè gan anlè. Konpa gen moun depi yo wè gan anlè, yo panse depi yo wè gan anlè ap voye kado tout bagay fini. Egzakteman, san yo pa peze ladan, antre anndan l. Paske lè w peze anndan, lè w peze gan ou tou jwenn kado a anndan gan ou just peze sou li. Anndan gan l ka miltipliye pa 3. Apre sa ankò, moun ki gen nyaj yo, si n te ka jwenn yon nyaj nan fwa 3, Jezi. Egzakteman, pou yo pa gen kontwòl bò pa nou an. Si gon moun live lan ki gen yon nyaj, lage l nan fwa 3 pou nou. Lè fwa 3 apèn kòmanse, lage nyaj la pou nou, pou yo pa gen kontwòl nou. Si pou yon moun, dezole wi byen blan, si pou yon moun gen nyaj la, fòk li ta ap jwe pou swa Jojo oubyen Bovan. Enben youn ladan yo konnen sou tou lè 2 paj yo Ariana jwe. Youn nan moun sa yo. Pwoblèm ki pase nou gen ankò, gen moun k ap solisite prezans atis nou yo. Atis nou yo pa donatè, yo pa konn abitye jwe. Atis yo pa renmen TikTok. Atis yo majorite se sou Instagram avè Facebook, YouTube yo konnen. On pakèt nan yo pa ka manevre TikTok vre. Yo pa konn donatè. Se kounya la kèk grenn k ap fè efò voye kèlke kado. Men konparativman avèk atis nijeryen yo tout konn voye kado deja. Nijeryen, afriken, yo itilize TikTok anpil pou fè challenge e yo konn jwe nan TikTok. Se pwoblèm sa nou gen, menm si n ap solisite yo, men sa ka vini vini fon efò. Gen konn jwe m wè Teddy te jwe, Mwen wè. Oh wi, Freddy te jwe. Non, jèn sa y ap konnen, jèn sa ap konnen. Majorite moun kòmsi ki gen, ki pi aje yo, moun sa pa E pwoblèm nou gen men atis nou tankou Ali Lariviere, m poko janm wè Ali nan TikTok, m poko Epi, janm. epi akoz jan TikTok ya gen anpil moun ki pa renmen TikTok paske yo wè se bagay kòmsi devègonde li ye, twòp pwopo, twòp betiz ladann tou an menm tan. Men Mirano, gen tout bagay nan TikTok la wi, sa w vini, sa w bezwen wi. Wi men moun yo kòmanse yo plis fokis sou sa k pa bon yo gad sa k pa bon yo di gen sa k pa bon yo retire kò yo ladann. Comment ça va ma chérie? Ça va, merci, ça Ça va bien, vous? Oh oh mezanmi, sa yon lòt queen yo tap. Bonsoir queen. Salut à tous, enchantée et merci beaucoup pour l'opportunité Ki queen sa? de monter. L'ami de Salut Ariana. Merci pour l'opportunité de pouvoir te parler. Félicitations à toi, je te suis depuis avant ton parcours et vraiment je suis très contente pour ce que tu fais. Wow. J'ai finalement fini par comprendre ta vision, donc je suis vraiment à fond avec toi. C'est vrai, je suis de nationalité camerounaise, mais je suis à fond avec le projet que tu fais parce que tu es vraiment inspirante, tu as compris ce que l'Afrique a besoin. Et moi, j'aime ton message et je vais continuer toujours à te défendre, toujours à te soutenir, toujours à te supporter comme je peux. Je suis trop fière de toi. Tu es vraiment une emblème qui va réussir à réunir l'Afrique. Vraiment, grâce à toi, tu as apporté quelque chose de grand. Peut-être tu ne le sais pas, mais tu as redonné de l'espoir à beaucoup de peuples africains. Tu as donné beaucoup d'espoir au peuple haïtien. Tu as un message très fort et j'aime beaucoup ta diplomatie. Tu es très diplomate et je te félicite d'avoir tenu tête parce que tu étais rendu à un point où Dieu te demandait de faire une décision. Est-ce que tu vas lâcher malgré les difficultés ou est-ce que tu vas avancer? Mais tu as été très forte, tu as porté ton peuple, tu les as motivés, tu t'es rappelé de l'objectif principal. Quand ça devient difficile, c'est parce qu'il y a une élévation qui va arriver. Et ça veut dire que tu auras la victoire, tu as la victoire et tu as déjà gagné. Donc ne lâche pas, reste toi-même, reste forte. Tu es incroyable et on croit tous en toi. Merci pour l'opportunité. Bravo, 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 bravo. Merci beaucoup, Queen. Merci, merci, merci. J'avais vu tes lives, franchement, ça me fait trop plaisir. Merci beaucoup, merci. Elle parle bien, cette africaine, cette camerounaise. Mais aujourd'hui, pour remercier à la Queen, on va demander à tous les Haïtiens ici d'aborder avec elle pour l'amour. Merci. On va dire aujourd'hui, Queen fait partie d'Haïti maintenant. Tous les Haïtiens abonnés avec elle, s'il vous plaît. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Félicitations. Ouais, la Queen, c'est une haïtienne, oui, elle a reçu le sol camerounaise. Ouais. Elle est camerounaise, mais aujourd'hui, on va dire maintenant, on va là, mon garçon haïtien nan men Queen, wi. Paske fò pale kreyòl. Pa pale fransè non, m ap konnen. Je parle un peu créole. Kòman ou ye? Kòman nou ye? Oh, la reine parle créole. Elle mérite d'être une haïtienne. Elle mérite d'être une haïtienne. Oui, qu'en penses-tu si Ariana rentre avec toi en Haïti? Moi, j'aimerais bien, ça serait une opportunité en or. On va faire en sorte que Ariana rentre avec toi en Haïti. Parce que tu es notre nouvelle haïtienne. Amen. Merci beaucoup. Et merci à tout, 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 tout le peuple haïtien qui me soutiennent depuis le début, qui croit en moi, parce que ils ont cru que je venais profiter de ta visibilité. Mais non, ta mission, ça m'a vraiment touchée. Et ça m'a vraiment inspirée aussi, parce que j'ai la même vision que toi. Le peuple africain souffre énormément. Le peuple africain souffre. Mon panel, le but de mon panel, c'est de nous réunir. Il y a beaucoup qui n'ont pas compris ton message. J'ai tout fait pour qu'ils puissent te comprendre. Et avant de pouvoir te faire comprendre, c'est que je suis allée étudier votre histoire. Je me suis renseignée sur votre histoire et j'ai compris c'est quoi la bataille et le message que tu cherches à les faire passer. Exactement. Ça me fait trop plaisir que tu comprennes que tout ce que je voulais faire passer. Merci beaucoup et merci, merci. Je t'ai déjà follow. Merci. J'ai vu ça, tu m'as follow, ça m'a tellement fait plaisir. J'étais en train de pleurer en live. Ariana m'a follow. Bon bagay. On moun ki pa twò konprann yo, li di konsa, gras avèk Ariana la, li etidye istwa Ayiti a pou l ka konprann. E Ya, sou menm pwen sa a ke Kendji ap di an, li t ap vrèman enpòtan pou Ariana kontinye vann nou, e jan ke Afrika di yo gen de towo pou yo pale de foutbolè nou yo, e istwa nou yo, e paske nou nan mondyal la, e medam yo kalifye tou. So, ankò yon lòt plezi Ariana pou travay kolosal sa ke w ap fè, yon jèn aje de 18 an k ap vann nou tout granmoun sa yo, k ap pote drapo nou, pote fyète nou, e ap fè pale de nou pandan ti tan sa, nou di yon gwo tonton mèsi ansanm avèk ou, paske san ou menm, e aktivite sa pa t ap posib, e n ap big up tout moun yo nèt, donatè yo, fanatik yo, chak nèg ki fè yon bagay pou rann aktivite sa posib, nou di nou yon gwo tonton mèsi. So, keep going Ariana, nou la, n ap kontinye e pouse, batay la pa piti, e Biston, nou ansanm avè w, dakò cheri? Dakò, mèsi anpil, mèsi anpil. E, Ariana renmen di sa, wi, grenadye alaso! Grenadye alaso. En passant, dernier message. Ariana, il faut beaucoup remercier le docteur Romy. Le docteur Romy, il a cru en ma vision. Le docteur Romy a réuni toute la communauté. Il a été une balance pour que tout le monde garde la tête. Parce que le jour où ça buguait le site, 27 000 personnes qui étaient là, il réussissait à calmer le monde. Quand il y avait un problème, il était là pour tout le monde. Le docteur Romy a beaucoup, beaucoup, beaucoup fait. En dehors de ça, il vous a beaucoup, beaucoup aidé. Donc, je le remercie vraiment. Merci. Merci. Comme une haïtienne. Ah. Ok, mezanmi, mezanmi, ban m pran yon ti pawòl tou piti. Ariana, nou.